Channel Music. Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Dana dènyèman an la. Ok, bagay lan te pase deja, men imajine w bagay lan vin repete la ankò pandan li nan pwoblèm. Imajine w ki efè sa ka fè sou li. So m son aktris, m son aktris ki jwe feyton. E dayè m te rantre, jou m al nan premye tounaj mwen nan feyton MK, se premye jou Widiana te vini feyton sa rele M Devenn nou ka wè l li sou YouTube lan. Premye tounaj m te fè. Premye premye jou m antre nan MK Agency e premye jou a li menm li te vini tou. So lè m lakay la, lè m ap ankouraje l, m ap pale avè l, ba l ti konsèy. Epi dènyèman li di m konsa li pral Sendomeng men l konte fè yon ti party, lè m di yon ti pwogram pou l bwè manje avèk zanmi li yo, and then avan l ale, se yè swa sa te fèt, epi mwen menm avèk mennaj mwen vre nou mete rad sou nou, m ale ba l sipò mwen. Nòmalman si se mwen ki te nan pwoblèm, m t ap jwenn yon pakèt aktè, aktris ap ede m soti nan pwoblèm sa m ye. M pa wè kisa ki mal nan sa. E si m pòs yon lòt aktè, egzanp, si m pòs MK sou paj mwen, w ap wè tout moun ap di m felisitasyon, felisitasyon. Tout moun ap pale, tout moun ap wè se byen. Men kite m ta poste Strong, oubyen, m pa konnen paske kite m ta poste Strong, w ap wè p ap gen pwoblèm. Egzanp ankò, si m ta poste Fednaelle sou paj mwen, w ap wè tout moun ap pale, tout moun ap di se byen, bagay nice. Kite m ta poste Jenny Queen, w ap wè zen anba pòs la sesi sela. Ban m di nou sa mes fans. M pa t vin nan MK Agency ni m pa antre nan pwodiksyon pou m vin achte pwosè pou pèsonn. Ou nan kont avèk on moun, m te konn jwe feyiton avè w, oubyen m te nan menm pwodiksyon avè w, oubyen nou te gen on relasyon, w ap kenbe zon a moun nan, m pa pral fache a moun nan. Mwen menm epòk Milova te gen pwoblèm a Widiana, premye ti pwoblèm yo te genyen nan Se Fòt ou Manman. M te still toujou byen a ni Milova ni Widiana, m pa t fè èlmi pou yo youn lòt la. Ou konprann sa m di w lan, m te still toujou pale a Widiana, m te still toujou pale a Milova. M pa t fè èlmi pou pèsòn. So nou konprann sa m di nou an? Paske mwen menm imedyatman m antre kò m nan jan de zen sa yo, zen rezo moun sosyo m al achte pwosè pou pèsòn, sa m fè l santi gen moun ki kanpe avè l, sa pa yon pwoblèm pou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Imajine w dat Widiana t ap fè sa ki byen, l ap fè feyton, l ap fè yon pakèt efò. E pa tout medya ki te konn pòs li. Pandan foto sa yo pran lari a, tout medya pòs. Tout medya pòs. Ou konprann sa m di w lan? Pandan lè l te konn ap fè sa k byen, yo pa t konn wè l. Mwen m pa vin nan zen, m pa vin achte. E sa k fè lè w wè gen lolo, lolalite sou rezo sosyo, e sa k fè anba tout foto moun, anba tout bagay moun, depi m ka bay yon bon kòmantè, m kòmante anba tout bagay moun. M bay tout moun love lan jan m kapab paske mwen menm m s on aktris tou. Imajine w si m ap, si m monte Petyonvil, m fè yon aksidan. M pa dezabòne a Fedna cheri, ou fè gwo erè. Nou toujou ap chèche zen. Sa m gen a Fednaelle? Depi lè m antre nan sinema, m te toujou, depi lè m potko menm antre, m te apresye talan Fednaelle. M te toujou renmen jan l jwe. A no jou, m still apresye talan l, m toujou renmen jan l acting. Se sèlman relasyon sa m te gen a Fednaelle. Lè m wè l, m felisite l pou talan l. Menm pwojè mwen menm a Fednaelle, nou poko gen pwojè fas a fas. M jwe nan menm pwojè avè l, men nou poko rankontre nan yon pwojè. M still toujou apresye talan l, m still toujou renmen l pou moun li ye a, pou talan l. Alò, m pa renmen l pou moun li ye a paske m pa konn ki moun li ye an vre, an jeneral. An vrè paske m pa fonksyone avè l, m pa tèlman fwote avè l. Men m apresye talan l depi lè m potko menm rekonèt li. A no jou, m ap still toujou apresye talan l paske m renmen jan l ak. Ou konprann sa m di w lan? Poukisa m ta dezabone avè l? Bon, lè m potko atis, m potko konn ap fè feyton, m te still abòne avè l e kounya m ta dezabone avè l. Poukisa m ta al dezabone avè l? Pou m achte pwosè pou moun oubyen pou m antre kò m nan zen yo, rezo sosyo? Non cheri. Vil. M fon aksidan. Ok, ban m kòmanse l byen. Widiana a Milova ta nan kont. On egzanp wi. M ka site non toulède paske m p ap di anyen de mal epi m pa la toulède, m pa gen pwoblèm ak pèsonn. Epi Widiana ta panse m ta al fè èlmi a Milova pou li. Non. Kounya la, ann pran le move kote a. Si m ta al fè èlmi a Milova pou Widiana. Epi, pandan m ap pase nan yon zòn e Milova ki nan zòn nan, m fè yon aksidan. Sèl Milova k rekonèt mwen. Li pote èd li, li ede m soti nan pwoblèm mwen ye a. Epi lè m reveye yo di m se Milova k sove lavi m. Pandan m te fache avè l paske l te nan kont a yon moun. Ki sans sa t ap genyen? Ak ki konsyans? Kijan, padon. Kijan m t ap santi m? Kijan m t ap santi m pou m al nan antre nan zen pou moun? Hein? Kijan m t ap santi m? M bay tout moun love la. Tout moun nèt an jeneral m bay love. Sa k fè nou wè m pa tèlman bay tout moun, m pa tèlman post tout moun, paske paj mwen an rele m paj mwen. Lè anivèsè yon moun m ka post yon moun si m vle. Si m vle wi. Tout moun nèt depi nou al sou story m depi yon okazyon moun nan jwenn yon plak YouTube oubyen moun nan se anivèsè l oubyen se yon lòt bagay m ap still poste moun nan pou m di l felisitasyon. Ou konprann sa m di w lan? Tounaj. Nou pa menm feyton non men nan menm tounaj menm menm andwa. M still toujou pale avè yo m bay tout love. M bay yo banm love, yo renmen m, yo apresye m. Sa ka rive nou poko sa ka rive nou poko nan menm pwojè, men m bay tout moun love. M bay tout moun love jan pou m ta ba yo l. So m pa vin fè ènmi nan rezo sosyo. M pa vin fè èlmi nan rezo sosyo pou pèsòn. Men m kwè medya yo anvi mete m nan wey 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 moun. Mete m nan lo moun. M pa vin fè èlmi nan sou rezo sosyo pou pèsòn. So. Yo fèt de twa casting, on sèl casting nan. So men sa m te vle di. Tout moun, lè m mache sou Dèlma, m pa ka mache sou Dèlma, m pa ka antre nan makèt, m pa ka al okenn kote, paske tout moun ap mande m regrè lavi m, e lè yo mande m ni, yo fè m santi m mal. So men sa m ap mande tout moun, e m ap fè on casting pou m fini regrè lavi m, pou m ka pran moun. M ap fè yon casting pou m ka pran moun pou m fini regrè lavi m. Sa se 1. E m ap m ap fè yon casting pou m ka pran yon kantite de moun pou m fè yon gwoup pou m ka fè pwojè met sou chanèl mwen. Sa fè 2. E m ap fè yon casting pou mwen kapab fè yon lòt pwojè m genyen ki an kou m pral soti aprè regrè lavi m lè regrè lavi m nan fini. 3 bagay sa yo m ap fè casting. So. Se lè m fin reflechi sou sa, m fin wè si l ap bon ou pa, paske m tèlman pa renmen woy woy m pa vle moun al mete m nan zen, fanatik al di m vòlè lajan yo, paske moun nan p ap konprann li ki, mwen menm m tou di nou sa, lè n ap vin nan kastin, jan nou wè nou manje diri, nou manje pwa lakay nou, nou alèz devan manman nou, se konsa si yo ba nou yon sèn pou n manje pwa, pou n manje diri, Manje l alèz tankou se devan moun lakay nou pou n ka jwe sèn nan byen, pou n retire timidite, pou nou ka alèz sou sèn nan. Nou konprann sa m di w lan? So se pou sa m vle fòme yon ti gwoup pou m ka fè feyton pa m, se ak prensip, respè youn pou lòt. M pa pral fè casting lè moun nan ap jwe pou mwen pou m ap pou m pa peye l. Moun nan fin patisipe nan casting nan, li bon nan casting li dayè l te peye kòb li, depi w bon nan casting nan, Lè pwojè a pral kòmanse, m ap siyen kontra avè w pou w touche kòb ou lè pwojè a fini nòmalman. Se konsa m ap fè casting pa m nan mwen menm. So, m pral reflechi sou sa, m pral panse sou sa pou m fè flyers la sou regrè lavi m, and then sou gwoup moun m ap chache a e pou yon lòt pwojè. Se konsa. Se konsa m ap fè l. So, yeah.